Bienvenue, bienvenue, welcome back to my channel, guys. Bienvenue sou channel Her Design Creations. Guys, ou wè kòman kè m kontan? Depi nan kòmansman videyo a kè m gentan kontan pou nou, guys. Tèlman m gen sipriz pou nou. Anyway, guys, pou moun ki nouvo sou channel sa, m ap di w byenvini. Mwen kontan ou pami nou e mwen kontan, m ap remèsye w pou sipò w. E guys, ankò pou moun ki nouvo sou channel sa, nou pale de plizyè bagay. Nou pale de kòman pou pran swen cheve natirèl nou. Nou wè kòman cheve natirèl mwen bèl. Menm si w se yon gason ki ap swiv paj lan, mwen konnen depi w gen madanm, ou gen ti sè, ou gen manman, voye yo vin swiv channel sa a paske nou poste bon jan tretman kòman pou pran swen cheve w. Ou wè, nou wè kòman bèl tifi, ok, san zanno, ok, mete yon ti poud tou lejè, ok, paske mwen pa vle vizaj mwen parèt twò gra nan videyo an. So mwen mete yon ti poud tou lejè, mwen pa gen fa, sa se koulè lèp mwen, koulè po bouch mwen, mwen pa mete fa, sof ke mwen mete yon ti poud pou vizaj mwen te ka ti jan parèt pi fen. But anyway guys, nou pale kòman pou pran swen cheve natirèl ou, nou poste resèt manje, trè byento nou pral poste tout sòt de kalite manje diferan nasyon sou paj lan. Bèl bagay, ok? Donk pa bliye rete branche, ok, rete branche, si w pa rete branche ou pap ka jwenn videyo sa yo. E nou, tankou nou di w, nou poste de manje, de resèt manje, tretman pou pran swen cheve w, nou poste videyo de fanmi, epi nou poste enfòmasyon de biznis, biznis, kòman pou fè lajan w grandi pou ou, ok? Men guys, se pa de sa yo nou vin pale nan ti bout videyo sa a. Nou vin pale w de sipriz Her Design Creations pote pou ou. Yes! Sipriz ke nou pote pou ou. E paske gras a ou menm, gras a sipò ou, nou depase 1000 abone. Ok, nou depase 1000 abone, nou poko fin rive paske nou bezwen apeprè 3000, nou bezwen 3000 è de tan. E se sipò ou n ap kontinye bezwen pou n kapab avanse avèk paj lan. Men piske ou te kòmanse sipòte nou nan kòmansman, avèk abone w, moun ki te pataje avèk zanmi, moun ki te kite, jiska mentnan ki toujou kite playlist nou ap jwe, ou konprann? K ap enjoy playlist nou, k ap sipòte chanèl lan, ki toujou ap enjoy videyo nou yo. Nou pa t ka rete bouch be san ke nou pa t fè anyen pou fanatik nou sa yo. Ok, nou ta renmen rekonpanse w an retou. Donk, pou nou kapab selebre 1000 abone sa yo ke nou genyen an, nou genyen plis 1000 ke abone, plis 1000 abone koulye a, sorry pou langaj lan. Donk, nou genyen sipriz pou ou. Nou genyen kado ke nou ta renmen ba w, nou genyen minit ke nou ta renmen bay. Donk, gen anpil enfòmasyon ki pral pataje nan ti bout videyo sa a. Se sa k fè m ap mande w pou w rete branche, paske mwen genyen sipriz pou ou nan ti bout videyo sa ki pral jwe nan menm videyo sa, guys. Koute avèk atansyon, ok? Koute avèk anpil atansyon. Mete zòrèy nou alekout, tande, epi m ap retounen ankò pou m plis detaye pou nou tout bagay nèt. Avèk aparisyon chanèl YouTube Her Design Creation, pwoblèm ak enkyetid tout fanatik abòne sou zafè biznis ak sante sa rezoud. Her Design Creation Top Priority se kontantman ak satisfaksyon tout abòne e fanatik li yo. Pou rezon sa, samdi 3 avril 2021 a 8 è 30 PM, Her Design Creation ap òganize yon giveaway pou selebre 1000 abòne. Chita pou tande bon nouvèl! Moun ki jwenn repons kesyon yo, w ap jwenn yon gwo kado. Ou mèt t ap viv nan dènye state ki gen nan usa, Her Design Creation ap peye ship kado w. E si w ap viv an Ayiti, minit ap blayi sou telefòn ou. Nan gran jou sa, atis pèp la, atis moman an, l ap vin kreye anbyans, devide djakout li. Ah, ann ale! Ou envite, mwen envite, nou tout envite. Ann vin kreye anbyans anba live sa. Her Design Creation. Ah, finalman. Ok mes amours, mwen retounen, ok, mwen retounen, mwen kwè nou te tande tout sa ki te di nan ti bout reklam sa. Guys, èske nou te tande klè? Nou genyen minit n ap mete sou telefòn moun. Nou genyen prim pou moun ki Etazini yo. Pou moun ki abite Etazini yo, nou genyen prim nan nenpòt eta ke ou ye an, n ap peye pou nou voye prim sa ba ou. Si ou pa rete lwen nou tou, nou kapab kondwi, nou pote prim kado sa pou ou. Pou moun ki an Ayiti, ou genyen kesyon sa yo, ou ta reponn kesyon sa yo byen, ebyen n ap mete minit sou telefòn ou guys. Ok? Donk, rezon ki fè nou p ap ka voye prim, nou p ap voye kado nan lòt peyi, pa egzanp Brezil, Chili, nan lòt peyi ki lwen yo, se paske yo pral chaje twòp lajan. E peyi sa yo lwen, epi yo pral chaje anpil lajan, ok, pou yo pote ti kado sa a. Donk, men sa pa vle di ke ou pa ka patisipe, menm si w te Chili, menm si w te Brezil, nan nenpòt peyi ke ou ye, Sendomeng, whatever, ou kapab patisipe paske mwen konnen ou kapab genyen fanmi w nan Etazini, ou genyen fanmi an Ayiti, se Ayisyen nou ye. Ebyen, si w genyen kado, ou ka patisipe, si w genyen kesyon yo, epi ou ka ban nou adrès moun Etazini, epi nou voye kado an pou li. Si w gen yon moun an Ayiti, ou menm ou genyen kesyon an, ou gen yon moun an Ayiti, nou kapab voye minit lan pou li. Mwen poko voye minit nan Brezil oubyen Chili, mwen pa konnen. Mwen, sof ke mwen voye Bahamas deja, men Bahamas, lè ou voye minit, yo pran yon dola sou yo. Ok, yo pran dola sou yo. So, m pa twò apiye voye minit Bahamas, yo ap pran yon dola sou yo. Men an Ayiti, nou konnen minit sa ap fè nou trè byen, guys, paske nou ta renmen konekte pou nou gade ti feyton nou, pou nou gade ti videyo m yo, ke nou renmen anpil. So, guys, nou genyen tout sòt de kesyon. Men m ap panse, hey, anyway, m poko ban nou poul. M pa ka ban nou poul paske mwen bezwen bagay la trè fun. Mwen bezwen tout anbyans lan. You know, mwen bezwen tout moun enjoy yo. Mwen bezwen nou tout pou nou vin pase yon moman ansanm. Ok? Mwen ta renmen konekte ansanm avèk fanatik mwen yo, avèk fanmi mwen yo, avèk zanmi mwen yo pou nou pase yon bon moman anba live sa. So, 1000 abone guys, san ou menm nou pa t ap genyen yo. Ok, san ou menm nou pa t ap genyen yo. Se pou sa n ap remèsye w, nou p ap sispann di w mèsi pou sipò nou guys. Mezanmi, m tèlman gen fanmi m sipòte m, zanmi m sipòte m, moun legliz mwen sipòte m. Yo pataje videyo avèk lòt zanmi yo. Yo pataje yo sou WhatsApp, sou Facebook. Yo jwe, yo toujou gade playlist mwen yo pou y ap enjoy videyo mwen. Guys, mwen renmen nou anpil. Mèsi a nou tout. Nou tout ki konnen, kit se yon grenn abone ou te ban mwen, whatever sa ou te fè a, kit se like ou te like yon post ke m te mete, mwen remèsye w paske lè ou like yon post mwen, lè ou pataje l, zanmi ki nan WhatsApp ou, nan Facebook ou, jwenn chans pou yo wè l, sa vle di ou fè du bien pou mwen nan tout sans ke ou pa ta imajine. Mwen remèsye nou anpil guys. Donk, samdi 3 avril si Dieu veut a 8 è 30. Ok, 8 è 30, envite zanmi w, envite fanmi w, tout moun ou konnen, ok, pou yo kapab vin reponn kesyon, epi moun ki genyen kesyon w ap jwenn minit oubyen w ap jwenn prim. Ok guys? So, vini guys, vini an foul, nou tout envite. Epi sa k bèl lan, nou konn sa k bèl lan? Nou genyen yon atis envite. Hey guys! Nou genyen yon atis envite. Mezanmi, si nou tande vokal sa, m ta renmen nou vini pou nou tande vwa atis envite sa. Ok? Vini guys, m gen sipriz pou nou. Nou gen atis ki pral chante nan live sa pou nou. Ok? Donk mwen pa ta renmen nou rate l. Donk guys, vini, vini an foul, envite fanmi w, envite zanmi w, epi pa bliye, pa bliye non, like ti bout videyo sa, pataje l. Fòk ou pataje l pou fanmi w ka wè, pou zanmi legliz ou yo ka wè, pou moun Facebook ou yo ka wè. Pataje l guys, pataje videyo sa, paske mwen bezwen samdi 3 avril pou m wè nou tout anba live lan, pou n ap introduce tèt nou, pou n ap pale, pou n ap enjoy nou ansanm, pou nou pase yon bon moman, paske m ta renmen wè moun ki pral reponn kesyon yo. M ta renmen nou la guys. Donk, pataje videyo an, like li, e pa bliye abone pou kapab sipòte chanèl la. Envite fanmi w abone a chanèl la osi, pou yo kapab jwenn chans pou patisipe nan live sa osi. Ok guys, sipòte chanèl la, w ap sipòte nou, e n ap di w mèsi davans, paske w te pran tan w pou w te koute nou, e pou w te swiv nou nan ti bout videyo sa. Mèsi bokou.